E maten m pa tande madanm nan, fò m ta ba l yon apèl la wi mesye. Yo wè PG sa, se pa nèg pou m fè konfyans li, se pa nèg pou m zanmi avè l, m pap ka zanmi a misye. Ke rete kè m wi menn. Sa vin yon bagay mesye, yo. Mesye m pap ka zanmi a misye ankò non papa. Rele manzè non cheri. Alo? Cheri, bon dat ou mete m chita la m ap tann ou m pa janm wè w, sa k pase menm? A m di w mèt vini m ap kite kòb la pou ou mèt vini, ou konnen m pa ka ba w manti, m konn abitye ba w manti, ou mèt vini cheri. Kòb la prè deja, ou mèt vini, ou mèt vini m di w. Ou pa kwè nan mwen ankò? Sa k pase? Enben ok dakò cheri m ap tann ou. Dakò bebe. Dakò cheri. I love you too. Mwah. Shit men fanm nan di m kite kòb pou li m pa gen kòb. Kyèt sa m ka fè la? Oh Ben, fò m tcheke misye pase misye k patnè m. Si m tcheke misye m ka jwenn mwayen nan men l. Menm ke misye pa zanmi m men m ap ba l yon tèt pawòl, m ap bon sou li kanmenm. Bon sou li pase misye patnè m li ye. Ban m leve m ale tande. Ban m la, ban m leve. Se pou wè m w ap leve, sa k genyen? Kouman m deplase? Men m vin byen pase avè w, pa patnè m ou ye menm. Aprè sa w sot fè m nan, sa w te fè m nan la menm, ou zanmi patnè m ou ye? Yo, si m pa t patnè w, m pa t ap di w bagay la monchè. Sa pase deja. Yo, pale depi lè bagay la fin pase w ban m tcheke w ban m ban m. Se pa patnè w m ye ankò? Konbyen patnè w gen nan zòn nan? Ok, di m. Konbyen patnè w gen nan zòn nan? Ou te patnè m avan. M ap toujou patnè w. Nou pa ka nan kont, pa gen ka mete nou nan kont nou menm. Nou patnè pou lavi menn. Pandan w ap di sa baz, si m pa t zanmi w m pa t ap di w bagay la non menn. E paske zanmi m ou ye menn. PG, aprè sa w fin fè m nan la, w vin di m e patnè m ou ye. Konsa nèg patnè nèg? Yo. E mwen ki te zanmi w papa, ou pa t zanmi m. Sa ka rive yon bagay pase antre nou, so nou ka jere sa, e dayè gason l ye menn. Monchè yon bagay m vin di w la menn. Men, avan m di w sa m ap di w lan fò w ban m akolad pou m konnen ou se pa. Manke kouri wi frè. Sa k pase? E pa mwen kanèl la non k ap fè moun pè a menm. Mwen m pi rèd kanèl wi frè, bon sa m pa m pi rèd kanèl wi papa. Èske w prè, èske w prè pou w ban m akolad pou n di tout bagay sa, tout sa k te pase fini? Fò m reflechi avan paske. A e gason ye, tòk pa nan reflechi menn. E pa patnè m ou ye, ou pa ka pa cool avè m monchè. E patnè m ou ye monchè. Yo, madanm ou dous anpil wi. Yo patnè. Ann kite sa, ann kite sa. Yo, sa w konnen k pase la, ann serye kounya. Yo, yon pwoblèm m gen la menn. Yon ti kòb m bezwen prete la menn. Manman m ki gon pwoblèm menn. Talè, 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 talè. Sa w di? Manman m ki gon pwoblèm menn, li mande m. Kòm nou di lajan. Yon ti kòb pou prete m, e pa patnè m ou ye menn. Konbyen kòb ou bezwen? Bon, m panse 200 riyal menn. Ban m fin di w menn. So, manman m ki gon pwoblèm menn. Men, li mande m yon kòb men m pa gen kòb la pou m ba li. E m te gentan pwomèt li m ap ba li l. Ou konprann sa m di w lan? Kounya men l vin mande m kòb la, m pa gen l. Kounya m konnen ou patnè m menn, malgre te gon ti bagay pase antre nou. M di ou pa ka goumen avè m, ou pa ka ban m kou. M just tcheke w menn, si w gen mwayen pou prete m 200 riyal la epi m gon ti fanm k ap pote yon ti kòb mwen pita menn k ap vin lakay la. Depi l ban mwen, m ap annik rele w. Ban m di w. Ou di m konsa ou bezwen kòb prete e manman w. 200 riyal, yè pou m bay manman m. Kòm se manman. Kon kilè w ap ban m kòb mwen? Pita, pita depi m ap annik rele w epi m di w vin pran. Pita a kilè? M pa bezwen ba w lè, m di w pita, pita pa gen ki pita. Fò w ban m kilè. M pa ka ba w lè men, e si lè m ba w la m poko jwenn kòb la. Kounye a w pral di e fake m ye, pita baz, pita. Kòm se manman. E patnè m ou ye monchè, m pa ka nan kont men, ou konprann sa m di w lan men. M pa ka nan kont. Pita papa. Pita, m di w pita. M gen bon done. Pita, w ap ban m, m pa kwè. Ah monchè, w ap ban mwen l oubyen w pap ban mwen l menn? M pa kyè pou m ale non menn, m ka tcheke lòt nèg menn. W ap bay bagay la menn. Pita papa. Pita monchè. Si pita w pa tcheke m papa. Anpil respè. Sa k w ap di, ou pa ka tchwe m pou 200 riyal monchè. Si pita, wè, depi pita pase patnè. Yo, ban m lage tèt pou m pot kòb la paske l ap tann. E, an palan de sa, m a di w sa m ap di w lan pita. M gen news pou ou wi, m gen Ale non papa, ale non frè m, ale non, mèsi frè m. La maji misye pidi vin sou mwen la misye. Ale m bay misye kòb la vre mesye. Antouka si misye vin pita. Gad on kaka mesye. Depi otrejou piti prete kòb mwen nan menm li di m pita l ap pot kòb mwen ban mwen. Jodi a 2 jou pase m pa janm wè misye. Misye m pa wè misye, m p ap kite kou sa pase m menm. Yo, kote m kwaze a misye la, jodi a, swa misye ban m kòb mwen wè m vide atè. M pral soti la, m ap lage la, m pral dèyè misye. Kote m kwaze a misye la jodi a la, men. Wi cheri. Sa k ap fèt? Ah, m poze. Se pa depi lè m fin ba w kòb la ou pa janm rele m cheri. Pa pran blòdè pou makak non. Paske m renmen w, sa vle di m pa vle pou se yon lòt nèg k ap fè travay la, ou konprann? Apre sa, sa k gen la? Poze. Talè, talè cheri, m ap retounen rele w, m gon patnè m ki tcheke m la. Ebyen ok, dakò. Yo mafya, pa gen frè jodi a. Non, pa gen frè jodi a. M pa m ap ba w espò w pa pran. E 2 jou k pase. Monchè baz, se pa fòt mwen non papa. Sa w konnen k pase menm? Non papa, m pa nan tèl ògàn papa. Tande sa m ap di w la menn. M te di w se yon ti fanm k ap pote yon ti kòb mwen menm. Patnè, yo ban m kòb mwen. Mwen, manzè pa pot kòb la mwen menm. Èske w ban m kòb? E mafya, m konnen mafya w ye patnè. Se pa vre non menn. M ap ba w kòb la men m poko genyen l. Ou gen 2 chwa. Ou gen 2 chwa, w ap tande. Swa w ban m kòb la oubyen m kraze tèt ou. Ou pa kapab. M pa kapab? E dwe m dwe se vre men pa panse ou ka ban m presyon. Talè w pral wè. E dwe m dwe se vre m konnen m dwe men ou pa ka ban m presyon. Afè bagay kraze tèt la dyalòg. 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 Ap ban m presyon men. Ban m presyon nan men nèg. Ti kòb ou dwe nèg la ou di nèg la tann ou pa koub men l ap ba w presyon, ap ouvè kò l kòmsi yon bagay. Yo, pa ban m kòb mwen jodi a, m pral kraze figi w. Presyon, presyon. Ou genlè pa konn nèg ki bò m ye. Nèg Latibonit m ye men. Nèg ki bò m ye tou frè. Nèg ki, enben fè sa w ap fè a. Yo, m pral kraze figi w la patnè. Wè, wè, depi w leve m ou la m fè m ou ret anlè baz. M fè n respekte nèg Latibonit. Men defou, leve m ou, leve m ou, leve m ou. Non monchè. Mwen, leve m ou, pou wè si m pa fè m ou kole la. Leve m ou. Di sa w ap di a vit baz. Epi mete wòch ou atè papa. Fè rapid. Mete wòch ou atè papa. Zanmi m ye ki, zanmi m ye pou w ap pran wòch pou kraze tèt mwen. Enben kot sa w pa t ka fè a? Kot sa w pa t ka fè? Ou wè m pa gen, ou gen ba fè m kado l. Enben. Epi deplase papa, deplase, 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 deplase. Kouri, kouri, kouri papa. Fè m fè n respekte nèg Latibonit. Gade w kaka mesye. Se pa mouchwa fofo a la nèg ap fann tèt mwen mesye. Gade kaka, gade kote m ta pral mouri mesye. Lè nèg Latibonit na konprann. Oh mesye, nèg Latibonit se dyab vre mesye. Gade kote m ta pral tounen zonbi.